Mete men w nan men madanm ou, nan men fiti madanm ou. Chak moun, mete men w nan men l. Kenbe men l. Yon sèl men, wi. Yon sèl men. Men dwat, wi. Men dwat, wi. Men dwat, wi. Men dwat. Wi, wi, men dwat. Kenbe men l. Fèmen zye nou. Senyè de tout pwisan, Papa nou ki nan pi fon syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w paske w se Bondye ki fidèl, ou se Bondye ki reyèl, ou se Bondye ki san parèy, ou se Bondye ki mèvèye. Nan lè sa a, nou avanse ansanm avèk chak fanmi sa yo, chak koup sa yo, notre Dieu ki dakò pou yo kapab rantre dans le lien sacré du mariage. Nan lè sa a, nou pran otorite syèl la, pouvwa ke w konfye nou, pouvwa ke Leta ayisyen konfye nou, Senyè Dye, nou vini pou nou konsakre yo, nou vini pou nou kapab priye pou yo. Nan men tanpri, nan non Jezi de Nazarèt, ou va pwoteje, ou va sekirize yo, ou va kanpe avèk yo, Seyè. Nou konnen dyab la frekan, nou konnen dyab la pa vle wè tèt ansanm, nou konnen dyab la pa vle wè inite, nou konnen dyab la pa vle wè moun viv byen. Men nou mande w tanpri, Senyè Toutpwisan, ba yo sajès, ba yo bon konprann, ba yo lanmou, ba yo pasyans, ba yo jenewozite, Seyè, pou yo kapab viv yonn avèk lòt, Seyè. Kanpe avèk yo, Bondye. Yo anpil la, o Bondye, poko abitye vrèman avèk moun ki nan men yo a. Men nou konnen Papa nan syèl la, se Lespri ki konn lokalize a. Bondye ki konn bay fòs la, Bondye ki konn bay kouraj la. M leve devan w souple, m leve devan w Senyè. Nou pa dakò Bondye pou maryaj sa yo, pou dyab kraze yo. Nou pa dakò pou demon kraze yo. Gen maryaj ki dire yon semèn, gen maryaj ki dire 2 semèn, gen maryaj ki dire yon mwa, gen maryaj ki dire 1 an, gen maryaj ki dire 2 zan, 3 zan, kèlke ane. Men gen maryaj ki va dire pou tout lavi. Men yo menm, o non de Jezi de Nazarèt, legliz yo reyini, sèvitè, sèvant yo, yo reyini, Seyè Dye Toupwisan, nan men w tanpri Seyè, pandan yo kenbe men an, pandan yo mete men yo ansanm, yon senbòl inite, yon senbòl tèt ansanm, yon senbòl lanmou, yon senbòl fratènite, menm jan senbòl la di, l'union fait la force, yo mete men yo ansanm, Seyè, pa kite dyab la retire men nan men lòt, pa kite dyab la retire lanmou nan kè pou lòt, pa kite dyab la retire sajès, bon konprann, lanmou, pasyans, men nou leve devan w Seyè, ini yo Bondye, rantre nan lavi yo Seyè, mete lanmou anndan kè yo, fè yonn renmen lòt anpil Seyè Dye Toupwisan, pa kite langaj moun, gen nan moun Seyè Dye Toupwisan, gen fwaye ki kraze, se move fanmi, se move zanmi, se move konsèy, men pou moun sa yo Seyè, pa kite konsèy moun entèfere nan maryaj yo, pa kite konsèy moun antre nan lavi yo, o non de Jezi de Nazarèt, pèmèt ke yo grandi, pèmèt ke yo miltipliye, mwen beni yo, mwen beni yo, mwen konsakre yo, mwen mete yo apa pou ou, o non de Jezi de Nazarèt, menm jan w di nan pawòl la, gen yon kouwòn ki rezève pou moun ki sove maryaj yo, maryaj se sa Bondye mete, mwen mande w tanpri Seyè, beni, beni, nan jaden Edenn ou te beni maryaj la, ebyen aswè a ankò, mwen mande w tanpri beni maryaj sa, beni chak moun ki vin patisipe, beni chak pitit ou yo. Ou va kontinye voye manje nan kay la. Ou va kontinye ba yo lanmou. Ou va kontinye ba yo pasyans. Ou va kontinye ba yo sajès. Beni yo, ba yo sante pou yo viv, pou yo jwi maryaj la. Pa sèlman pou moman sa, men se pou toutan e pou tout etènite. Amèn. Nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. N ap antre nan vœu de consentement. N ap kòmanse avèk frè Jean Suisse. Mwen gen moun ki enpasyan la, yon sèl ti bagay y ap tann. M fè manti? Fè telefòn yo tou limen la, yon bagay y ap veye. Jodi a m ap fè maryaj la sanwi. Sa n ap veye a, m ap fè maryaj la sanwi jodi a. Frè Jean-Cise, sa va fè yon bagay devan pastè Reyis. Ou pa pè frè Jean-Cise? Hein, frè Jean? Pa plezi, oh? Ok. Bon, nou rantre nan yon pati ki vrèman enpòtan. Adrese lapawòl avan, aprè notre bien-aimé frère Jean-Cise Pierre. Frè Jean-Cise Pierre, fò ti kanpe. Ti kanpe, nou avèk sa. Yon ti silans. Yon ti silans pou nou tande. Si nou pa fè silans, nou p ap ka tande non. Yon ti silans m ap veye nou. Ban m yon ti silans m ap veye nou. Ti gade sa l vini an. Kounye a n ap antre nan echanj de konsantman. Nou poko nan echanj de ve, men nou nan echanj de konsantman. N ap bay yon ti oryantasyon nan echanj de konsantman, nou va poze kèk kesyon. W ap reponn sèlman wi pastè. Si sa m di a se wi, si w dakò, w ap di wi pastè. Ou pa dakò, w ap di non pastè. Men li difisil pou m wè moun yo di non pastè. M toujou wè yo di wi pastè. Amen. Frè Jean-Cius Pierre et sœur Angeline Prince. Vous écoutez la parole de Dieu qui est révélée aux hommes, le sens de l'amour et du mariage. M ap tradui, sè Angeline, frè Jean-Cius, nou koute pawòl Bondye ki revele. M t ap preche toutalè la, nou bay sans maryaj la genyen. Vous allez vous engager les uns envers les autres. Est-ce librement sans contrainte? Nou pral angaje nou youn anvè lòt. Èske se pa fòse yo fòse nou fè sa? Èske se avèk tout kè nou nou dakò pou nou kapab rantre nan lyen maryaj la aprèmidi a? Esther Angeline. Pran mikwo a pou pase pou mwen Maes mwen. Lòt mikwo a. Kote li ye la? Banm gade la. Li la. Pou moun yo tande, pou moun yo tande. M ap rekòmanse ankò. M ap rekòmanse ankò. Frère Jean Suisse Pierre et la sœur Angeline Prince, vous écoutez la parole de Dieu qui a révélé aux hommes le sens de l'amour et du mariage. Vous allez vous engager les uns envers les autres. Est-ce librement, sans contrainte? Nou tande la parole de Dieu ki revele, ki bay sans lanmou genyen, e answit ki bay sans e responsablite maryaj la genyen. Èske se avèk tout desizyon nou? Èske se avèk volonte nou? Èske se pa paran ki fòse nou? Èske se pa yon zanmi ki fòse nou? Èske se avèk lanmou anndan kè nou, nou dakò pou nou pran desizyon sa pou nou marye apremidi a? Wi, pas. E ou sè Angeline? Wi, pas. Ok. Frère Jean-Suisse Pierre, vous allez vous promettre la fidélité. Est-ce pour toute la vie? Ou pral pwomèt sè Angeline la fidélité. Èske se pou tout lavi ou chwazi pou fidèl ansanm avèk li jiska lamò? Wi, pas, jiska lamò. Sè Angeline, Ou pral pwomèt frè Jean Sus la fidélité anvè li, fidelite nan lyen maryaj la, fidelite nan respè, fidelite nan konpòtman w. Èske se pou tout lavi w ap chwazi pou fidèl anvè frè Jean Sus? Wi, frè. Frère Jean Sus Pierre, dans le foyer que vous allez fonder, acceptez-vous la responsabilité d'époux et de parent? Frè Jean Sus, nan fwaye sa ou pral fonde a, èske ou aksepte pou pran responsablite madanm ou avèk pitit nou va genyen? Wi, pas. Sè Angeline, nan fwaye sa ou pral fonde la toutalè la, èske ou dakò ou aksepte pou pran responsablite kòm yon bon manman, kòm yon bon madanm anvè pitit ou, anvè Jean Sus? Wi, pas. Mezanmi, frè m avèk sè m yo, nous avons écouté la parole de Dieu qui a révélé tout le sens de l'amour humain, pa vre? Nou tande pawòl la ki revele sans lanmou imen an. Frè Jean Sus reponn afirmativman, sela ve di ke pozitivman. Sè Angeline reponn afirmativman, ki vle di pozitivman. Sè Angeline, yon dènyè kesyon, èske ou dakò pou yon bon madanm pou frè Jean Sus? Wi, pas. Èske ou pwomèt ou pa janm fè l soufri? Èske ou pwomèt ou pa ba l anbago? Ou bon, frè Jean Sus. Ou poze la, ou mèt fè ti souri, monchè. Poze la, wi. Frè Jean Sus, èske ou pwomèt pou pran swen sè Angeline? Wi, pas. Pou pa fè l soufri? Non, pas. Pou pa fè l fè jalouzi? Non, pas. Pou pa ba l anbago? Non. Pou pa bay talè? Non. Ou poze la, sè Angeline. La? Mèsi, nou kapab chita.